M pa janm repete pawòl sa a non pou moun pa konn si m te gen ansyen zanmi. M pa repete sa yo, m ap salye tout oditè, oditris e Maten Deba yo. M ap salye Pierre Martin Tatout, e jan l di an, ki se yon moun ke m rekonèt. E gen bagay m pa repete yo pou moun pa di ke se flatri, men m konn Pierre Martin Tatout kòm yon moun onèt, ki se zanmi m e ke nou konn jwe domino e ke k dwe m anpil vyèj. E jodi a la, jodi a la, e m ta vle lemond antye, paske m konnen emisyon sa se yon emisyon ki gen anpil ekout, e nou vle moun yo konnen kontrèman avèk sa moun vle fè kwè, mouvman sa ke n ap fè a se yon mouvman swa pou yo voye lajan ba nou, se yon mouvman swa paske lapolis te vin fè yon entèvansyon nan zòn nan. E n ap denonse entèvansyon e patizàn ke lapolis ap mennen yo, paske depi prezidan Jovenel Moïse te vivan, jiskaske prezidan Jovenel Moïse mouri, gwoup moun ki te la pou te detwi karaktè l yo te di ke se prezidan Jovenel Moïse ki te kreye G9. Tandike jiskaske prezidan Jovenel Moïse mouri e antere, li pa janm pwoteje G9, li pa janm fè anyen pou G9. Sa vle di kisa? Nou pa t gen okenn relasyon, jan moun yo di a, avèk prezidan Jovenel Moïse. Men sepandan, e nèg yo, nan sousi pou yo te detwi Jovenel, pou yo te ka pran pouvwa, pou yo te vin vòlè, jan w wè y ap fè a la, yo te di e Jovenel Moïse ki te kreye G9. Lapolis, tout lasent jounen, ap mennen dè operasyon mètriye, kote ke nèg yo ap tiye granmoun, timoun, fanm, anndan katye popilè kote k gen G9 yo, ou pa janm tande òganizasyon dwa moun pale, ou pa janm tande nèg yo di anyen. Jis paske yo pa gen kontwòl G9, jis paske G9 p ap travay pou yo. N ap denonse sa yo. Men vrè objektif mouvman jodi a, mouvman kote w wè nou kanpe, e se pa pou jodi a, nou pa konn pou ki lè nou la, paske toutotan nou pa jwenn satisfaksyon. Mouvman sa jodi a se kisa l ye? Se depa premye minis Ariel Henry. Rezon k fè n ap mande depa premye minis Ariel Henry, li pur et simple. Ou pa ka yon asasen ki patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse, epi jodi a pou se ou menm ki premye minis k ap dirije. Lè se ou k ap dirije, ou gen kontwòl CSPN, ou gen kontwòl CSPJ, sa vle di yon moun tankou prezidan Jovenel Moïse ki te gen yon vizyon pou pèp ayisyen an, yon moun tankou Jovenel Moïse ki te kale je pèp ayisyen an, ki fè pèp la kwè, ki fè pèp la wè gen 5 pou 100 moun ki gen 85 pou 100 richès peyi a nan men yo. Se Jovenel Moïse ki fè nou wè kontra blakawout malatchonn ki te genyen. Alo? Yeah. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè kontra malatchonn ki te genyen. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè konbyen kòb nèg yo t ap leve vòlè nan ona. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè kantite gang ki gen anndan peyi sa, moun ke n ap rele antreprenè, moun ke n ap rele politisyen, Jovenel Moïse kale zye pèp la, l fè nou wè yo kòm bandi. Vwala ke non Ariel Henry site kòm moun ki patisipe e ki te pale avèk Badio, youn nan moun ke ki asasine prezidan Jovenel Moïse. Jodi a, ou pa ka jij, ou pa ka jij e pati alafwa. Nou mande depa premye minis Ariel Henry. M ap fin elabore, silvouplè Pierre Martin Tatout, ban m fin elabore, aprè pou m ka pran kesyon yo. E, ok, kounye an, sa nou denonse, e sa se premye revandikasyon nou, depa premye minis Ariel Henry. Lòt sa nou ap mande, n ap mande jodi a, Dieu soit loué, li fè nou mal, men nou di Dieu soit loué, paske petèt fòk prezidan Jovenel Moïse ta mouri pou lemond antye ta wè verite a. Mesye yo sou Bèlè te konn di se bib ki nan men yo. Jodi a, yo afiche bib a wòch la. Jodi a, gen youn nan mesye yo, m ap atire atansyon tout moun k ap tande Maten Deba la sou sa. Jodi a, gen youn nan mesye yo, sa nou wè k avèk mayo ble sou li a, yo rele misye Kempès. Kempès se yon evade prizon ki sove nan prizon sivil Kwadèboukè ansanm ak Anèl. Se Kempès sa a nou wè k ap pale ki di w si moun Bèlè gen bib, li menm li gen zam nan. Yon evade prizon, Kempès te nan prizon pou kidnaping. Yo te bay Kempès prizon a pèpetite paske l te kidnape yon moun. Lapolis gen sa yo. Jounen jodi a, lapolis ap fè operasyon nan katye gen G9, men anojou poko janm gen operasyon lapolis ki fèt nan Riyèl Maya. Anojou poko gen operasyon lapolis ki fèt nan ri Timas. Anojou poko gen operasyon lapolis ki fèt anwo Bèlè. Okontrè, n ap tou pwofite mikwo Maten Deba pou n di ke yè, te gen yon machin ki te gen komisè Lalane ladan l, ki te moute sou Bèlè. Se machin sa ki t ap bay zam, se machin sa ki te moute vin rasire mesye yo, e ke komisè Lalane ki fè pati de CNDDR lan, wi, komisè Lalane te sou Bèlè yè, paske l gen youn nan polisye e ke ki erije tèt li an chèf de gang, paske m te tande Esaïe César ki se yon zanmi tou, men domaj m pa konnen emosyon fè l di seri de bagay ke m pa konn poukisa. E nou m di, Nou mete kikonk moun an defi, depi yo ka pwouve de fason syantifik e ke polisye ki disparèt la, li te nan baz krache dife, se baz krache dife ki kidnape l, ki touye l, m ap kite Jenèf, m p ap janm pale nan non Jenèf e m ap rann tèt mwen bay lapolis. M ta renmen m di w de fason syantifik, pou moun nan vin avèk prèv ke misye se nan baz krache dife l te ye. Jodi a nou konnen ke Léon Charles gen gwo kòb lan men l e ke klas 5 pou 100 moun n ap di a, ki gen 85 pou 100 richès la, lefè ke nèg yo te gen misyon pou yo asasinen m, yo gentan asasinen prezidan Jovenel Moïse, lefè ke m se yon moun k ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, nèg yo ap moute dè operasyon sou pretèks ke y ap desitire gang. Nou menm nou di zam ki nan men nou an, e ke m se yon polisye, m t ap touche 230 dola ameriken, ki ekivo jounen jodi a la a 4230 konbyen dola ayisyen. Si jounen jodi a m posede pil zam sa yo, pil zam long sa yo, zam ki pi piti a vann 3000 dola ameriken. Si n ap desitire gang ki gen zam lan men yo a, fò n desitire gang ki vann yo zam nan e ki met bal lan men yo a. Sa fè 1. Dezyèmman ankò, nou di lapolis konsa ke jounen jodi a nou pa swete rantre nan yon afwontman avèk lapolis, rezon an pur e senp. Nou menm antanke lidè responsab, n ap toujou fè tout sa nou konnen pou nou evite yon ben de san nan peyi a. Paske nan wout peyi a pran la, si lapolis panse se avèk cha blende yo, e pil gwo traktè katèpila ke yo mete y ap blende, paske lapolis gen yon pakèt gwo, gwo traktè katèpila e ke dominiken ap blende, traktè sa yo lè yo vin. Ok, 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 o, Louko m ap fini, e ke traktè sa yo se traktè lè yo vin nan operasyon pou mache kraze kay moun. M ta renmen konnen jounen jodi a, èske lapolis erije tèt li, m pa konn an kisa, li vin a de traktè pou ap mache kraze kay malere malerèz nan geto yo. Se byen konte mal kalkile n ap goumen. E ke m konnen fò m kite n poze kesyon, ou di fòk mwen fini, e m panse m t ap gen anpil pou m di, men m panse ke mwen di lesansyèl, e ke si gen de twa kesyon n ap pran yo. Non, non, nou pa ka mande yo, nou pa ka mande yo sispann tire, paske jodi a, goumen jodi a, e nou konsyan ke nou menm n ap fè yon lit ame. Mesye, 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 fò kanpe tire a, fò kanpe. Ya, ok. Ya, kanpe! Non, non, bwa wouj a tout sa, mwen byen lwen avèk tire. Mwen byen lwen. Nèg yo ap tire, nèg yo ap tire trè lwen de mwen. Kote yo ye a, m pa gen posiblite pou m tire yo. Brown ka temwanye sa. Non, non, kote mwen ye a, mande Brown e gen lòt jounalis ki la, mesye yo ap tire ekstrèmeman lwen. Avèk prezidan Jovenel Moïse. Pwoblèm mwen a Jovenel Moïse se te, yon nèg yo pa ka di w prezidan w se yon diktatè, ou kite se moun ki t ap rele w diktatè yo k touye w. Lè w diktatè yo k touye moun, moun pa touye w. Sa m te gen pwoblèm avè l paske m te wè nèg yo t ap nwi Jovenel pou granmesi, vwala ke l pa t fè sa l gen pou l fè, sa l pa t fè a yo fè l li. Mentenan kounye an, sa se sa l ye, tout sa k t ap pase yè anba lavil yo nou revandike yo, e sa k ap pase nan moman yo la toujou anba lavil, se Jenèf li ye. E depi w ap goumen w ap fè politik li pa janm lòt vizyon ke pran pouvwa. Wi nou vize anpil bagay, men nou p ap pran pouvwa avèk zam, nou p ap pran pouvwa a sou san, nou p ap pran pouvwa e nan koudeta. Si n ap gen pou n pran pouvwa on jou, n ap pran pouvwa atravè dè eleksyon. Men jodi a nou vle ke lemond antye e peyi Dayiti rekonèt nou, paske li lè pou nou fè on dekantasyon, on diferans ant gwoup ame e gang ame. Nou pa on gang ame. Fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou se yon gwoup ame. Yon gwoup ame ki ap goumen pou yon chanjman reyèl nan katye popilè yo. Yon gwoup ame k ap mande lopital, k ap mande inivèsite, k ap mande sant sante. Yon gwoup ame k ap mande pou polisye yo gen bon jan asirans. Yon gwoup ame k ap mande pou lè polisye a mouri, aprè 3 mwa, pou yo pa koupe chèk li, pou nèg yo pa kouche madanm polisye a. Nou se yon gwoup ame ki diferan de gang ame, paske lè w se gang, ou fè kadejak sou moun, lè w se gang, ou kidnape moun, lè w se gang, ou touye moun pou kòb. So, se sa, jodi a, Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye se yon gwoup ame. Sa Sa k fè n te al fè yon rasanbleman de tout baz, de tout mesye n ap rele gang yo. Se te yon fason pou n te di Izo, Ti Lapli, oke, jodi a si n met tèt nou ansanm, nou pa oblije nan fè kidnaping, nou pa oblije nan touye moun pou kòb, nou pa oblije nan detounen kamyon. Misyon G9 se te sa, ann konstitiye tèt nou an yon gwo fòs politik, kote ke n ka fè presyon sou Leta pou n mande lekòl, pou n mande inivèsite, pou n mande travay pou geto yo, pou lavi kondisyon moun nan geto yo chanje. Se te sa k te misyon G9. Sa vle di, sa ka rive yon jenn gason ki nan G9 ki te konn fè yon zak, epi li ekate l de vrè wòl G9 la, de vrè objektif G9 la, e ke l kontinye nan sa l te konn fè yo. Nou menm, wòl pa nou, nou p ap goumen avè yo ankò. Wòl pa nou, se kontinye pale a Izo, kontinye pale a Ti Lapli, kontinye pale a 400 Mawozo, kontinye pale a tout nèg ki konn fè kidnaping oubyen ki konn fè yon move zak.